Jodi a la e jounen nou li ye. Frape nou pral frape la baz. Bwè nou pral bwè jodi a la rèd. Kote bouzen an ye fò m jwenn li. Non, m pa nan bouzen non, ou konn sa byen. Afè bay bouzen retire. M pa janm ka konprann misye li menm. Se sa l ye baz. On fanm ou ye menm. Se pa tout bagay se fanm baz. Swen de tèt ou dabò, fè tèt ou plezi avan baz. E pa fanm pou ap fè plezi baz. Sa m di w la e sa l ye baz. Ok. Sa son ti pon, epi m ap antre nan wout la. Ok. Waw, m poko ka konprann kote m vle ale a. Ok. Ban m mache, si m jwenn moun m a mande enfòmasyon paske m ap mare. Mwen di misye sa, m te mande enfòmasyon. Pase sou lari a pou mwen sa genyen. Fò m byen pase jodi a la. Men m pa vle fè m malonèt. Mesye, silvouplè, m pa mesye, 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 mesye. Bon, m si w jwenn nan kote moun, Èske w konn pwoblèm moun? Èske w konn sa l genyen baz? Si l rele w fò w ka tande l baz. Si l rele m, Fò w pa imilye moun. Enfòmasyon. E nou de k nan wout la, nou pa pral deplase pi lòt baz. Nou pa pral deplase pi lòt baz. N ale baz. Fò w ka tande moun nan tou baz. Ou pa konn pwoblèm moun nan genyen. Se pwoblèm sa nou genyen. Fò nou ede lòt, youn ede lòt. Se konsa les uns aimer les uns les autres, se sa l di frè. Sa m ka di w sa, se enfòmasyon m t ap mande, m pa konn si n ap ka Non, pa gen pwoblèm. M pa konn ki jan de enfòmasyon. Enfòmasyon sa moun sa ap mande la. Waw. Ah, men e pa mache n ap mache menm, e pa sou lari a nou ye. Mwen konprann ou frè. Dam nan gen dwa gen pwoblèm pa l, fò w ka ede l. Di m sa w gen a madam. Pa pale a mesye a. Ok, kòman nou ye, m salye nou. Mwen byen avèk Jezi, e ou? Yon enfòmasyon lekòl m ap chache. Paske w konnen nou nan kondisyon, epi se maryaj sa pou m pa fè. Ou wè nou se elèv. Madanm nan wè nou se. Mwen ale mouche. Wow, jenòm. Pwoblèm sa m gen la vò wi. Bon, w pa tande menm. M pa konprann ou non papa. Enfòmasyon, w ap tande si w pa konnen n ap di non. Wi, si w pa tande l. Kite l tande l. Ou konn kote dlo pase l antre nan jowomou? Se enfòmasyon deyò lekòl m ap mande nou, èske nou pa konnen menm yo? Paske se la yo di. Pa di fi a malerèz paske w pa konnen l baz. Pa blaze moun frè, sa pa bon. Bon, m pa janm pa pran tout moun sou ka men. Men se nòmal paske m gen edikasyon pa m frè. Ann pale cheri. Pa meprize misye. Yon lekòl m ap chache. Lekòl la se nan riyèl sa ye, m pa sonje non l, paske yo te konn fè l avè m men lontan sa m pa sonje. Èske nou ka di m? Sa m pa vini, kòm mwen nou bò isi a, m pa konn si se la nou abite oubyen si se pase n ap pase menm jan avè m, oubyen si se la nou. Collège évangélique. Ok, collège évangélique, se li m ap chache, men m pa sonje ki bò pou m fè. M sonje se la yo te pase avè m, yo di m yo ban m enfòmasyon. Nesly, collège évangélique ki devan an, wi. Paske si w konnen mwen bò isi a, m ki lekòl evanjelik w ap di mwen menm? E pa sou mwen m ye menm. Jenòm, poukisa w pa poze w? Ann ede dam nan, e ayisyèn li ye baz, e ayisyèn li ye menm, fò n ka ede l baz. Ki pwoblèm ou genyen? Èske se mwen menm ou wè ki pou eksplike w? Paske ou pa, demen si Dye vle nou ka gen yon pwoblèm baz, nou ka gen yon pwoblèm e sove nou tou. Pwoblèm devyen tout moun. Malerèz. Ou ka defini mo malerèz pou mwen? Moun ki pa gen lajan cheri, depi ou pa gen lajan nan lari malerèz ou ye. Ok, ou gen lajan jèn jan w ye. Kòm mwen de bon jèn jan byen kanpe. Èske w gen kòb? M te kwè w t ap di nou pa t byen kanpe tou. Nou byen kanpe. Bann jèn 200 goud. Si w gen kòb rale 2000 goud la ban mwen. Ok, rale 200 dola ban mwen la. Ou se jèn jan w ye, si w bon, si w bon sou men w. Rale ban mwen, w ap fè enteresan. M ap rele w, w ap pale avè w, w pa konn kiyès mwen ye. Kòb la. Sa se monnen li ye, m di w kòb. Kòb mwen bezwen nan men w. W ap di m malerèz, ou se yon bon jèn jan, ou gen yon goud nan men w. Sa e kòb li ye? Ou pa gen kòb. Ok. Ban m di w yon bagay. Ey, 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 kanpe la. Ou te di m malerèz, Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Aprann respekte moun, frekan. M te pale w. M te pale w, m te di w pa imilye moun. Cheri mèsi mèsi. M renmen stil ou anpil wi. Adios, bye bye. Bye bye. Ou wè kote nou jwenn, nou jwenn vin, e sa fè m di w lò m ap mache avè w. E pa fou gason mwen papa ap vin nan se nan tèt mwen. Kounya ou gen lajan si w ta jwenn an gyèt. Kounya mwen t ap pale byen, e mwen k pran latè. Mwen t ap pale byen, mwen k pran latè, kounya ou gen lajan. Li di a pa t malere non. Ou pa banm ladan. Se pa nou ki sou sa. Fèmen je w. Wè sa n t ap pale a. Pa imilye moun. Pa imilye moun nèg. Ou pase ou pa konn moun, lè w pa konn moun, lè w pa konn moun. Ebyen, men ni kounya la. Kounya ou pa gen lajan la pou achte yon machin. Wè, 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 wè. 20 000 dola ameriken. Ah, men ni, men ni.